Lè li rete yon piti la, kite rad sa, kite. Lè yo pran pòz li bliye. Bagay grate menm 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 menm. Bon sa w gen menm? Sa m gen? Wi. Bon paran m ap kriye w ap mande m sa m gen. Kot li sè nan mache? Nan mache. Kòmsi w fè kòmsi w pa t tande sa k t ap pase la yè swa. Sa k pase? Men m te tande yon bri men m pa konnen. E sa fè m vin koze l la maten m vin pase. Se pa sa, sa k te ba w marenn maryaj la? Makomè mwen, bon li se ne ansanm nou leve sou katye a e mwen pou ta mare l. Ansanm nou leve? Wi. Men nou vole menm degre. Oh, sa w di la Jo? Sa k pase menm? Sa k te pase anvan? Kisa l ye, Jo? Yo bon sou mwen. Oh, sa w di la, Jo? M pa vin ak anyen nan Lisyèn non. Ou pa konn si Lisyèn se yon ti kawòt, ti gwo motè li ye? Mwen se yè swa m konn sa wi. Kot Lisyèn? M voye l ak paran m la maten an la depi yè swa. M te vle ale menm, m pèdi nwit lan wi. Lisyèn ale? M voye ale, men mwen pran pòz li bliye rès rad la. Se pou tounen vin pran rès rad la. E atansyon moun nan pran m pre avi wi. Y ap de marye m wi. Ah. Mwen m panse se yon timoun Lisyèn ye. Hein. Erezman m te ba yo fè kabann nan ak tèt. Si kabann sa pa gen tèt, m te kenbe tèt kabann sa. Yo pa t ap janm wè m ankò. Mami gade pwoblèm. Yo pa t ap janm wè m ankò. Manman m pa t ap janm wè m ankò. Ou genlè pa byen wè Jo, ou si sa w di a. M pa byen wè, m pa byen wè sa. Mwen m konnen Lisyèn se yon timoun li ye mwen menm. Timoun nan vizaj. Timoun nan vizaj. M Ou genlè pa byen wè Jo. Men men wa wè pou mwen. Wa wè pou mwen. Antouka, m prèske pa rele w marenn nan ankò la paske ou pa marenn m. Ah, pa di sa Jo, maryaj fin fèt, marenn marye nèt, marenn nèt wi. Se vre Jezi. Maryaj fin fèt. Se vre Bondye. Antouka, ou konn sa w fè pou mwen? E gaye nouvèl la pou mwen. Bay pèp on bò, mwen m ap bay pèp on bò. Antouka, m pral ba w ti rès bèt yo manje, paske Lisyèn fè m vann twa ka nan yo. Men m p ap pèdi lajan, moun yo w ap di sa pou mwen, w a di yo konsa ke m p ap pèdi lajan an.